barreau de Jérémie, m ap milite nan bawo Jeremi. Mwen se prezidant CEPAD Ayiti, e ke m pwofite okazyon sa pou m di nou tout mèsi ki pran pasyans la anba solèy la pou n fè deplasman, e pasyans nou pou nou te tande nou. E mwen se etidyant nan ILEA ki ap fòme moun an dwa de limanite, e ke mesye Alson Pierre, Jean Alson Pierre, se kamarad de klas mwen ki fè m te jwenn li pou m envite l. M pral fè yon ti rale tou kout paske m kwè m ka pran 5 a 10 minit, paske m p ap gen anpil tan. Mesye Alson pale de enfòmatik ke mwen menm, oubyen science de l'informatique ke mwen menm mwen pa t konnen. E majistra li menm li pale apati de esperyans ke l fè. Mwen menm m ap jis fè yon sentèz de 5 a 10 minit pou nou ka fini, paske solèy la yon ti jan cho. M ap di nou ke tèm cyber la li menm li fè referans a tout sa ki gen a wè a domèn nimerik la, entènèt la, se sa k fè gen cyber ladan l, prefiks la se sa. Tèm entèvansyon pa m nan se ta sur idantite nimerik avèk jistis ayisyèn. Gon ilizyon pou n pa fè tèt nou konnen ke entènèt la, li ban nou pèmisyon pou nou fè tout sa nou vle, men m ap di nou gen lalwa pou sa. Jodi a yo pa kenbe w, demen yo pa kenbe w, lè lè a rive pou yo mennen yon ankèt sou ou, pou yo mare w, pou yo jije w, pou yo kondane w, y ap fè l kanmenm. Nou pa bezwen fè tèt nou ilizyon de sa. Kisa ki se idantite yon moun? Se yon karaktè pèmanan e fondamantal ke yon moun genyen, ke yon gwoup genyen, ki fè ke li se yon endividi ki, kòman dirèj, ki inik nan tout moun ki gen sou tè a. W ap jwenn chak moun se gen yon idantite ki inik. Yo idantifye idantite yon moun apati de non l, domisil li, nasyonalite w, paspò w, kat idantifikasyon nasyonal ou, NIF ou, matrikil fiskal, plak imatrikilasyon. Sa ki pral gen rapò avèk enfòmatik lan, se ke vwa w se yon faktè pou yo idantifye w. Abitid ke w genyen nan kò w. Mwen menm mwen gen fòm kò pa m, Jij Dorilas gen fòm, nou chak gen yon fòm ki kapab pèmèt menm de lwen m kapab di sa se frè mwen Reniel Jean Baptiste. Yo di w ankò efè pèsonèl. Dèfwa konn gen dè sèn de krim ki pase, se yon bagay ou genyen ki pèsonèl a ou menm, ou kite ki pral pèmèt yo idantifye w. Sa w genyen kapab pèmèt yo idantifye w nan yon kad byen espesifik. Yo di nou ankò jan w ekri idantifye w. Gen dokiman yo pral prezante devan w, yo pral konpare l avèk ekriti ke w konn genyen chak jou a pou yo wè si e pa w. Li pèmèt yo idantifye w. Demach ou, jan w mache, de lwen yo ka di, men majistra Dieuna ap vini, paske l gon fason l mache, men pa tout moun ki mache konsa. Yo di mouvman ke w fè. Gen moun ki fè mouvman, gon mouvman yon moun fè ase souvan, epi li vin, kòman dirèj, pèsonèl a li menm. Dat de nesans ou pèmèt yo idantifye w. Kote w fèt la pèmèt yo idantifye w. Ak de nesans ou pèmèt yo idantifye w. Adrès pèmanant ou. Adrès tanporè. Ou gen dwa gen adrès pèmanan, ou gon kote w abite se la w ye chak jou tout tan. Men sa ka rive w al Bomon, se tèl kote yo konnen w ye, lè w Bomon se la yo konn ye, ou gon adrès tanporè ke yo ka jwenn ou. Pwofesyon w pèmèt yo idantifye w. Sitiyasyon ke w ye a pèmèt yo idantifye w. Ou marye, ou selibatè, kòman w ap viv, jan w ap viv, li kapab idantifye w. Anprent ou, foto w. Sa nou pral di, se ke anpil moun panse lè yo nan domèn nimerik la, eskize, tout sa y ap fè yo kòmsi yo gen yon mas nan figi yo ki pèmèt yo fè sa yo vle. N ap di w jodi a, imèl ou kreye a se adrès ou ye. Nimewo telefòn ou genyen an se adrès ou ye. Si l pa anrejistre sou non w, m ap konseye w al anrejistre yon nimewo sou non w. Paske moun ki tache la ou pa konn ki zak l ap fè. Telefòn ki nan men w lan tou ou responsab li. Imel la ou responsab li. Kòman dirèj kont nou konn genyen, kouman yo rele bagay yo domèn, Twitter, Facebook. Lè w kreye yo, w pirate yo, ou chita ou pa fè anyen. Moun ki pirate l la tout sa l fè a se sou non w li fè l e l ba w responsablite a. Sa vle di se pa bagay nou ka pran alalejè. Pou m di nou yo idantifye m. Pou kiyès m ye sa? Pou entèl. Men yo voye di, pa egzanp, ki prezidan nou gen la? Pa konnen. Yo ta voye di y ap touye youn ladan l. Epi twouve ke se sou imel pa w la yo pirate, epi mesaj la ale. Kit se ou, kit se pa ou, w ap mache kanmenm. Kit se ou, kit se pa ou, w ap reponn, kòman dirèj, kesyon lajistis. Alò, moun lè yo pran rezo sosyo a, yo fè sa yo vle, kòmsi yo lib avè l, men li pa sa. M vle nou soti avèk ide sa, ke li pa sa paske l gon responsablite. Pa moute sou Facebook w ap fè diskont, w ap kreye diskont. Kisa w ap regle ak diskont? Gen moun ki chita la, yo kreye, yo kreye, yo kreye, yo kreye. Moun nan sou TikTok, li sou Facebook, li sou, kòman ankò? Instagram. Ou pa konn kisa w ap chache, e dèfwa moun nan pase plis tan sou bagay sa yo, ki se fitilite, ki ap antrave yo dèfwa, olye ke yo chache sa ki pou itil entèlijans yo. Yo di menm gwoup sangen w pèmèt yo idantifye w. Yo di w idantite a li menm li etabli, li refere, li konfime pwen de dwa ke w genyen. Kòmsi l kreye lyen ant ou menm e gen dwa ladan l. Tout sa n ap fè gen dwa ladan l. Nou menm ki etidye syans jiridik nou konn sa. Dwa tout kote. Li poko rive sou ou paske e poko tan paw la, ou poko fè yon bagay men l ap rive sou ou kanmenm. Lè pou l rive a, nan moman pou l rive a. Yo di ke menm adrès ou li ratache w a yon andwa nan teritwa a. Ou gon kote w ap viv kanmenm. A vle di la li idantifye w. Kote w ap viv la idantifye w. Pa gen anyen nan vi an ki, comment dirais-je, ki a la lejè. E pou m ale pi vit, yo di ke lè nou fin pale de tout sa ki idantifye w yo, nou pral pale de idantite nimerik la. Yo di ke idantite nimerik la se yon ansanm datribi ki asosye ak yon pèsòn fizik anrejistre sou fòm nimerik. Pèsòn fizik, Facebook la pa ka rete pou kont li pou l kreye yon kont. Se ou pou al sou li pou w di w ap kreye yon kont. Sa vle di li gen ratachman avèk pèsòn fizik la lè n ap pale de domèn nimerik la. Idantite nimerik la, li konstitiye de tras ke yon moun oubyen yon kolektivite lèse sou entènèt la. Mesye Pierre fè entèvansyon an pou nou. Pa gen anyen pou fè sou entènèt la ki pap la lè yo bezwen li. Pa chita ekri sa n pa bezwen. Pa pibliye sa w pa bezwen. E jan l di a gon kote kanmenm, e m pral bay bèl ti telefòn pa m nan wi, gon kote lè w fin efase, w konnen w efase, li anrejistre. Si kounye a li anrejistre yon kote, kote pou m t al nan telefòn nan ou pa ka jwenn li, y ap refere yo a des, comment dirais-je, des instances ki pou fouye. Gen baraj toujou pou yo pa jwenn enfòmasyon, Conatel la, se li k regilarize bagay sa, Conatel pral fouye pou l jwenn sa w te di, sa w te ekri, sa w te pibliye. Dèfwa n ap pibliye de bagay nou jis efase l, nou konnen l pa la, li la. E sitou pou jèn yo, pa gache avni nou. Gen de bagay n ap fè jodi a, nou pa panse a konsekans lan, pa enkyete nou. Domèn nimerik la ap bay kisa w te konn regle. Dèfwa gen jèn ki aplike pou yon travay li pa jwenn li, li pa konnen. Moun nan jis di, ban m tcheke kisa l konn fè sou rezo sosyo a. L al sou Facebook. Y ap jwenn tout kote w te konn ale, tout foto w te konn pibliye, tout sa w te konn di. Lè w konnen w efase, li pa efase vre, li la, l ap swiv ou de jou an jou, de jou an jou. Epi men ou menm ki pral premye minis, y ap rale batistè a mete devan w. Ou poko konn kisa yo konn de ou toutotan w poko anfas ènmi. Men kon wè w anfas ènmi, y ap jwenn tout sa ki posib, y ap fè tout sa ki posib pou yo jwenn dèzenfòmasyon, pou yo diskredite w. E lè sa a, se pa moun nan non ki fè w pa jwenn djòb oubyen ki fè w pa jwenn ouvèti e ki fè w pa jwenn notoryete tou. Paske dèfwa anndan kominote a sa enpòtan, se ou menm nan jèn aj ou ki pa t pran san w, ki pa konn kisa pou te fè avèk entènèt, alòske tout bagay la. Yo di nou tout enfòmasyon ke w lèse nan navigasyon sou yo kolekte sou nèt la, yo la e o moman opòten, ou gen dwa pa menm atann, Google pibliye men kisa w t al chache, men kisa w te fè. W ap sezi. Men se konsa sa ye. E yo di entènèt la bon, li bon. Li pèmèt ou kominike, bay nouvèl, ou bay blag, jan w vle. Gen moun ki renmen sou nèt, epi yo renmen, yo marye, yo fè pitit, tout sa se bon bagay. Ou rete pwòch zanmi w patou e an tout tan. Tout kote moun nan ye, nenpòt ki tan li ye a, ou ka kominike avè l parapò a entènèt. Yo di men out faktè ki pèmèt li fasilite w kominike, rete konekte a, se nan menm sans lan. Yo di kominikasyon an li menm, li mete nou an dirèk avèk dyaspora. Nou konn kouman dyaspora yo enpòtan pou nou. Nan bon sans, men gen nan move sans lan. Li di li dinamize antrepriz lokal yo. Gen ti antrepriz pou fè pwomosyon, se sou nèt la w ale. Li kreye opòtinite danplwa a distans. Nou ka travay, jèn yo ka jwenn travay. Yo ka jwenn sètifikasyon, yo ka jwenn etid. Entènèt la ouvè anpil pèspektiv pou Ayiti. Li gen pèspektiv san presedan nan domèn edikasyon, komès, sèvis piblik. Li pèmèt ou pou fòme tèt ou e pou patisipe aktivman nan tout aktivite k ap fèt atravè mond lan. Sa vle di li pa ba w limit, ou gen chan ouvè nèt sou mond lan avèk entènèt. Transfòmasyon sa yo di li bon anpil pou devlopman Ayiti. Men movèz jesyon an li kapab pwovoke pa mal de dega. Pa panse entènèt la se bon l bon nan tout sans, men gen de dega l ka pwomèt ni nan vi w, ni nan yon antrepriz, quelque chose de ce genre, ki kapab nefas. Yo di pi gwo pwoblèm ki gen an, gen moun k ap viv lavi sou rezo sosyo pi enpòtan pou li oubyen li gen kontak plis ak rezo sosyo ke mond reyèl la. Yo di nou ke moun sa yo menm, yo ka vin genyen, kòman di, des conséquences dramatiques à long terme k ap debouche sur la cyberdépendance. Tan fè n lage pou n ta devlope. Depi w wè gen yon mo w bezwen, ou mete cyber ladan l, li tou di w se nimerik. Si li menm l ap ede w, l ap ede w kòmsi idantifye w. Tout sa w gen, ou ka fè sou entènèt la, mete cyber devan. Nou gen cyberdépendance. Yo di gon ijans pou yo pwoteje sosyete ayisyèn nan kont danje entènèt sa ki enkontwole. Se yon bagay nou pa konnen. Gen konferansye yo ki di l deja. Yo pran yon bagay yo pote ban nou, yo pa menm esplike l menm epi n antre ladan l. Kisa nou konn de entènèt? Kijan w ka itilize entènèt? Nou jis gen sa, nou parèt bò plas la, n al achte ti telefòn nan, epi sa w tande a nou telechaje Facebook, TikTok, Instagram, san ke nou pa konnen avantaj, enkonvenyan, dega ke entènèt la li menm ka koze nan lavi nou, nan lavi sosyete a. Yo di fòk yo ta fè yon gwo kanpay de sansibilizasyon, Mesye Pierre te di l, pou n konn kisa k entènèt la. Se youn nan moman nan ti fòmasyon sa nou fè a pou nou poze tèt nou kesyon, men kisa k entènèt la? Pou n al chache sou entènèt la ankò w ap jwenn enfòmasyon. Kisa ki entènèt la? E jan mesye Pierre di l lan, lè w tande n ap telechaje, mwen menm se konsa m ye, m ap telechaje tout sa yo di m, m dakò. Ou bay otorizasyon pou yo antre nan galri w la pran nenpòt foto yo vle, se ou k di l. Se ke nou pa fè rezèv de sa y ap mande nou, nou jis bezwen aplikasyon sou telefòn nou, epi nou ap klike, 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 e pito se nou menm ankò k ap detwi tèt nou apati de kòman sa n ap aksepte. Youn nan pwoblèm nou genyen rapidman, se pwoblèm lwa sou sibèkriminalite avèk aplikasyon yo. Jij Dorilas ka fè entèvansyon an pou nou, li te pran kou sou sibèkriminalite a. Mwen tou m te pran. Men ann di yon jij ki pa konn anyen nan sibèkriminalite epi w viktim de sibèkriminalite. Kote w pral kanpe devan jij sa pou w di majistra m vin pote plent paske yo te pibliye foto m sou rezo sosyo? Gen jij k ap kouri dèyè w. Leta li menm tou ki pale de yon gouvènans de cyber, comment dirais-je, l ap pale kòmsi pou l gouvène nou apati de lentènèt. Jan majistra a sot di an, e kòmsi w chita Jeremi, m wè anpil timoun fè sa, pou yo bezwen sètifika filo a, yo jis al sou yon rezo, m pa konn kouman yo fè l, yo aplike, yo jwenn li. Si gon yon bagay pou voye ale Pòtoprens, ou ka fè l pa entènèt, nan domèn nimerik la. Pi gwo pwoblèm n ap poze, èske Leta li menm li pran dè mezi pou l fè gouvènans apati de entènèt? Yo di pou w kapab gouvène apati de entènèt, premye bagay la fò w ta gen kouran 24 sou 24, ann di sa. Fò ta gen entènèt anndan enstitisyon an. Fò ta fè fòmasyon pou moun ki pral travay anndan domèn de l'Internet, du numérique. Leta pou kont pa l, m gen enpresyon an pati l bay tèt li manti. Kote entènèt la ta ka plis itil nou an, vwala ke nou pa jwenn. Ki kote k gen kouran anndan administrasyon yo menm, m pa konnen si gen kèk. Mwen menm isit, anndan tribinal la, m konn ap wè nèg ap retire vès, retire kòl, paske l fè twò cho. Vwa pou majistra a ta gen yon òdinatè devan l, pou l ta gen kouran, oubyen pou l ta gen fòmasyon an sibèkriminalite. Sa vle di ke pwoblèm yo anpil. Men mwen menm mwen pa ka rete paske lè a vanse e ke yo gentan fè entèvansyon an. Sa m ap di nou, pou m fini, pa al sou entènèt tankou timoun inosan. Pa gen anyen ou fè sou entènèt ki efase vre. Mwen li l nan dokiman yo, ke m pa ka detaye. Pa panse o moman opòten sa w te konn fè sou nan domèn nimerik la, yo pap jwenn li pou yo rale l pou ou. E m wè nan sa m t ap li a, yo di gen 2 minis, telefòn yo, yo rive pirate yo. E sa yo te jwenn sou li, yo pibliye l, yo tou fini avè w. Moralman, menm si w pa di l, yo tou fini avè w. Mwen menm m poko konprann ki plezi yon moun pran tout sa y ap regle mezanmi, gen moun nan tout sa y ap regle se sou entènèt la. E mèt Pierre di l, dèfwa vi moun nan ki sou rezo a se pa vi sa l genyen vre. Epi men ou menm ki nan tèt fèb ou, tèt ou pran devan kou, m pa konnen, epi ou bezwen sanble avèk moun nan. Se youn nan kote moun pa bay kiyès ou ye vre. E lè w ap gade, se ou menm ki pou bay enfòmasyon de ou menm, pou byenfè pa w e pou malè pa w tou. Sa w ap pibliye a, se ou menm ki konnen. Mwen menm, mwen gen dwa deside m kreye yon pèsonaj ki pa mwen menm vre, epi m voye l sou rezo sosyo. Epoutan nan reyalite a, se pa sa m ye vre. Pou m di nou, tout sa nou wè yo, se pa yo k reyèl, se pa yo k reyalite a. Moun virtyèl e moun reyèl. Moun virtyèl e moun reyèl. Gen dwa gen diskont, youn rele Nedline, youn rele Marie, epi sa Marie a m konn sa m ap regle sou li, yon lòt ankò m konn sa m ap regle sou li. Yon fason pou m di nou, aji avèk pridans, aji avèk konsyans nou tou. Gen de bagay ki sou nèt la, m swete ke nou p ap janm youn nan aktè sa yo k ap like, k ap kòmante, k ap pataje. Sa w pèdi ladan l? Poukisa pou y ap avili yon jèn fi sou rezo sosyo epi se mwen ankò k ap pibliye l voye bay moun? M panse ke nan CEPAD nou espere ke chak moun ap yon aktè e ke n ap gen yon konpreyansyon ot ke nou te genyen avan pa rapò a domèn nimerik lan pou kouman nou ka aji. Leta ap pale de gouvènans e pa nèt lan, pa domèn nimerik lan. Nou menm nou di gen anpil travay ki pou fèt, paske menm yon ti kouran, pou yo ta pran yon ti van, mwen menm, mwen wè yo pa jwenn li. Se retire vès, se retire kòl, pou yo jwenn yon ti van. Pa gen fòmasyon ki fèt pou majistra yo, sa vle di lè w viktim la, se vre w pral devan lajistis, n ap konnen sa, men l ap difisil pou pwouve. Ekstrèmeman difisil. Paske e pa tout majistra ki fòme an sibèkriminalite, paske se yon kou li ye, se yon fòmasyon li ye. M panse ke kèlkepa, sa nou di jodi a benefik pou nou. E sa ki t ap pi bon an, se ke nou transmèt mesaj la nan yon lòt konpòtman nan sosyete a, sa nou te konn fè avan, nou pa fè l ankò. Pou nou konprann entènèt la pa jwèt, li pa teren basketbòl sa a, se vi w, ou menm dèfwa w ap detwi. E pi devan w ap jwenn konsekans lan kèlkeswa fason an oubyen tablo a ka prezante devan. Mwen di nou mèsi e ke m panse ke n ap pase, n ap pase, n ap remèt moderatè lan pou l konnen lòt faz l ap pran e.